Nou salye tout zanmi k ap swiv nou e se yon plezi pou nou pote leson sa pou ou. Nan leson jodi a, ou pral aprann 10 fraz komin ki toujou itilize an anglè. Depi w ap viv yon peyi ki kote yo pale anglè, w ap toujou tande blan an ap di fraz sa yo, ou menm fòk ou gen kapasite pou konprann. Paske fraz sa yo vrèman enpòtan, yo itilize yo chak jou, ou menm ou sipoze konnen yo. Nou pral montre w 10 fraz sa yo ki vrèman enpòtan, ou menm se pataje leson an, kòmante pou di n kote w ap swiv nou. Sa se pati 1 an, e pati 2, 3 jiska kontinye ap vini, paske nou pa ka pote yon pakèt pou ou yon sèl kou, e sa k fè nou fè yon pati 1, e n ap vini avèk lòt pou ou, pou kapab ede w konprann e aprann pi byen. Ok, nou espere ke ou gade jiska lafen. 10 common English phrases, ok? 10 common English phrases. 10 common English phrases. Se 10 fraz ki vrèman enpòtan, ki trè komin, ke w ap tande chak jou an anglè. Se sa n pote pou ou jodi a. Part 1, sa se pati 1. Give me a break. Give me a break. Give me a break. Give me a break. Kite m an repo. Mezanmi, kite m an repo non. Kite m an repo. Gon moun k ap ba w pwoblèm, w ap di moun nan kite w an repo, w ap di moun nan give me a break. Give me a break. Give me a break. Kite m an repo. The second one, dezyèm fraz la se Leave me alone. Leave me alone. Sa vle di an kreyòl, lese m trankil. Kite m trankil, an anglè, w ap di sa an anglè, Leave me alone. Leave me alone, kite m trankil, lese m trankil. Twazyèm fraz la se, I am in the red. I am in the red se lè ou gen anpil dèt, ou dwe anpil moun. Ok? Ou gen anpil moun ke ou dwe, ebyen w ap di mwen dwe anpil moun, I am in the red. I am in the red. Ok? I am in the red, sa vle di mwen gen anpil dèt. Mwen dwe anpil moun. I am stuffed. I am stuffed se lè mwen pa ka manje ankò. Imajine mwen rive nan yon fèt, mwen kòmanse manje, m kòmanse manje, m kòmanse manje, vant mwen plen, epi mwen rive nan yon nivo ke m pa ka manje ankò. Ok? Vant mwen plen ragòj, jan yo konn di a. Ebyen, I am stuffed, sa vle di mwen pa ka manje ankò. I am stuffed, vant mwen plen ragòj, mwen pa ka manje ankò. Ok? I am stuffed, mwen pa ka manje ankò. Mwen panse ou deja apresye videyo a paske ou wè videyo a vrèman enpòtan. Se de fraz kotidyèn, se de fraz ki vrèman itil, e se de fraz ke Ameriken an, natif la, itilize chak jou. Depi w ap viv nan yon peyi anglofòn, kote yo pale anglè, ou sipoze konnen fraz sa yo. I am all in. I am all in, sa vle di mwen fatige anpil, anpil, anpil. I am all in. I am all in. Mwen fatige anpil. I am all in. Mwen fatige anpil. N ap kontinye, mwen konnen deja pataje leson sa. Give it a shot. Se lè pa egzanp yon moun ap di w eseye fè tèl bagay. Monchè w mèt eseye. Give it a shot. Give it a shot. Sa vle di eseye. Eseye li, eseye. Give it a shot. Eseye. I feel you. I feel you se yon lòt fason ou kapab di I understand you. Mwen konprann ou. Ok? Mwen konprann ou. I feel you. Oubyen ou kapab di I get you. Ok? Oubyen I get you, mwen konprann ou. I get you, mwen konprann ou. I feel you, mwen konprann ou. Keep me posted. Keep me posted se yon lòt fason ou kapab di moun nan mete m okouran. Keep me posted, mete m sou kou, mete m okouran, di m sa k pase. Keep me posted. Keep me posted, mete m okouran. Can't complain. Can't complain se lòt fason ou kapab di mwen byen. Mwen byen. I can't complain. Hey mister, how you doing today? W ap, Hey zanmi m, kòman w ye jodi a? Can't complain. Can't complain vle di mwen byen. Se lòt fason ou kapab di I am fine. I am fine, mwen byen. Can't complain vle di mwen byen. Se de fraz kotidyèn, se de fraz w ap tande chak jou lè w nan yon peyi kote yo pale anglè. Ou menm k ap aprann anglè, li enpòtan anpil anpil pou konnen fraz sa yo e konprann yo e konnen kòman pou itilize yo. Epi lè blan an, lè natif la itilize yo pou w konnen se fraz sa yo li di. Se menm bagay yo. I am, wi, in a fortnight. In a fortnight, sa vle di nan 15 jou, nan 2 semèn. I will see you in a fortnight. Sa vle di n ap wè nan 2 semèn. Oubyen n ap wè nan 15 jou. In a fortnight vle di 15 jou, nan 15 jou. In a fortnight. In a fortnight, sa vle di nan 15 jou, nan 2 semèn. Mwen panse w te apresye leson sa ki ekstrèmeman enpòtan e nou motive pou nou pote plis pou ou toujou. Sa se pati 1 an, pati 2 a, pati 3 a, jiska kontinye ap vini. Paske pou w pale yon lang, se pa yon bagay ki fasil. Sa mande anpil dedikas, sa mande anpil sakrifis, sa mande anpil hard work. Fò w travay di anpil pou w pale yon lang. Se sa ki fè w sipoze swiv nou nan tout leson ke n ap pote yo. Pataje leson yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. N ap fè yon rezime pou ou pou n kapab mete yon fen. Nou genyen give me a break, kite m an repo, give me a break. Leave me alone, lese m trankil. I am in the red, mwen dwe anpil moun, mwen gen anpil dèt. I am stuffed, mwen pa ka manje ankò. I am all in, mwen fatige anpil anpil. Give it a shot, eseye l. Give it a shot, eseye l. I feel you, I understand you, mwen konprann ou. I got you. Keep me posted, mete m sou kou, mete m okouran. Can't complain, mwen byen. I can't complain, mwen byen. In a fortnight, sa vle di nan 15 jou oubyen nan 2 semèn. Mwen panse ou te apresye leson sa. Mwen panse ke leson sa te itil ou. Sa se pati 1 an. Rès yo dèyè. Ciao!